watè, mesye. Gade watè, mesye. Oh. Sa w gen la, granmoun? Ay. Tankou ou menm la. E fanm w ap tann la tou? Oh, gad jan yon granmoun frekan. Kòman si se fanm m ap tann nan? Adi, sexy, sexy sa m wè ou gade a. Sa se yon fanm sa ye tou. E moso fanm wi, moso fanm sa. Sa vle di, ou menm k ap pale sexy m nan mal avèk kamyon bwat ou a? Ebyen kamyon bwat lan, lè w manyen yo, ou santi men w antre yon kote wi, lè w depoze men w sou yo. Yon granmoun tankou w nan laj ou rive la, nan yon kamyon bwat konsa w fouye w, epi w ap pale sexy mal. Sexy yo, yo gen enpòtans yo, yo gen avantaj yo. Ki avantaj yo gen la? Ou ka dwa pa konnen, men yo gen, ou pap janm konn avantaj sexy, ou konn poukisa? M pa janm konnen. Paske se yon bwat ou gen nan men w, jan w ap fè konn avantaj sexy a. Ou poko janm konnen, wè sexy sa? Sexy sa gen pou l fout ou glann tout anba boul grenn ou. M pa di non. Nan laj ou rive la, pito se glann sexy a ban m. Men l pa ban m makoukou. Imajine w granmoun nan laj ou ye la ou gen makoukou, l ap di pou ou wi granmoun. Wè konn jòj. Fomi pa konn mouri anba barik siwo. Gad kòman yon granmoun frekan mesye. E gwo fanm k ap mennen. Enben, antouka, m pa di, m pa di, m pa di gwo fanm ou an pa bon non. M pa di gwo bwat ou a pa bon non. Men ou gen pou wè l kanmenm. Ou gen pou wè l. Nou gen pou n wè l. Ou gen pou wè l. Nou gen pou n wè l. Se la nou ye, ou gen pou wè l. Men w, men w. Yo rive. Ah, chéri. Baby. Ça va, chouchou? Kaya! Kaya! M te pale w, ou gen avantaj nan sexy yo, m te pale w. Gade watè mesye! Antouka, timoun, pa bliye abòne nou ak chanèl la, wè ti klòch la, peze sou ti klòch la, ou menm ki te sou chanèl la, ki pa janm peze sou ti klòch la, kounye a ou konn sa k pase, ale peze sou ti klòch la pou pa janm rate lè n lage yon videyo, pou w ka youn nan premye moun ki wè videyo nou yo lè n fèk lage. Hey, yeah!